Bonjou ou bonswa la fanmi, tou depandaman de lè ou pral tande ou gade videyo sa. Byenvini sou chanèl paw la, Adams Haiti, pi gwo rezo enfòmasyon peyi a. Pran ti chèz ba w, nou pral ba w enfòmasyon. Nou kontan pou nou enfòme w. N ap mande w pou w abòne, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. On fason pou w ka toujou rete konekte avèk nou a chak videyo nou lage. Nou pati, n ap kite w ak yon vokal pou plis detay. Yo batay politikman deyò. Ebyen nèg sa yo kounye a la pami yo Meyè ensi koni Bendji nèg yo ki yo menm se nèg Lestè nèg zòn ba Latibonit lan la tou tou prè Lestè tou nèg yo al òganize yo e nèg yo al mete sa yo rele kokorat 100 rasta pou listwa e pou laverite pou listwa e pou laverite. Gon pakèt nèg ki nan kokorat 100 ras la, nèg yo potko nan yon gwoup òganize men nèg yo te konn fè ti kou. Nèg yo te konn al fouye ti machann k ap al nan mache Lestè madi e vandredi. Nèg yo konn fouye machin, nèg yo konn fè kou. Men nèg yo potko trè pwisan. Kounye a nèg yo vin òganize yo, se lè nèg yo sot prete men fòt a batay politik la nan vil Gonayiv a Mesye rabote yo, yo vin ap fè move aksyon, yo mete nèg yo deyò, ebyen nèg yo vin òganize yo o nivo de rantre sid vil Gonayiv nan Lakwa Peris, epi nèg yo mete sa yo rele kokorat 100 ras la an plas. E jodi a la, kokorat 100 ras ap fonksyone tankou tout gwo gang nou konnen anndan peyi a. Y ap kidnape, y ap vòlè, y ap touye. Tankou tout gwo gang anndan peyi a. E Guerrier Dieuseul, Nou sonje m te di sa e make sa. Si pa gen anyen ki fèt, yo nan wout la pou yo vin yonn nan pi gwo gang peyi a, yonn nan pi gwo gang depatman Latibonit la. Poukisa? Guerrier Dieuseul. Kokorat 100 ras sa n ap pale la a, yo gen rapò avèk de moun ki anndan lapolis la. Désolé de le dire. Kokorat 100 ras sa n ap pale la a, yo gen rapò avèk de moun ki o nivo de la justice gonaïvienne, désolé de le dire. Donk si on gwoup ame gen kapasite pou l gen kontwòl avoka, pou l gen kontwòl jij, pou l gen kontwòl on seri de polisye, donk ou dakò se on gang k ap etann tantakil li nan tout sistèm nan on fason pou l kapab tabli sa l genyen kòm pwojè, kòm misyon. Donk se sa vin fè kisa? Lè gang sa yo yo anonse on bagay, ou pa dwe pran yo a la lejè. Ou dwe pran yo pou sa yo ye a. Donk mesye sa yo depi evenman politik yo, yo pa nan mouvman politik la ankò, yo pa nan barikad la ankò, se gwoup gang nan yo fè, se kidnape, se vyole, se fè bagay, elatriye. Dezyèm bagay, Guerrier Dieuseul, m pale de jounalis sa yo ki jodi a fè objè de menas. Mwen di pa gen okenn fason pou nou minimize menas sa yo. Poukisa? Paske se pa premyè fwa gen de jounalis k ap pale de pawòl o nivo de la Site Lendepandans lan, on bon maten moun leve, yo jwenn yo krible de bal. Ann pran on ka, on jounalis yo te rele Alix Joseph. An 2007, mwen te gen anviwon 16 an, si m pa twonpe m te nan nevyèm ane nan kolèj Immaculée Conception kay Pè a Gonayiv. An 2007, pou èt pli presi an me 2007, nèg yo krible Alix Joseph avèk bal. Yo bay jounalis la 11 bal. Alix Joseph, e jounalis radyo tele pwovensyal, Alix Joseph, pwofesè nan lekòl segondè yo nan vil la, pwofesè de filozofi, m kwè se sosyal elatriye. Se te vrèman, Guerrier, yon matyè griz, yon eminans griz, si w vle, a nul autre pareil pou Gonayiv. Ebyen misye aprè bagay 2004 yo, misye t ap denonse yon seri de bagay ki gen nan vil la ki pran nesans apati de lit ame 2004 yo. Ebyen yon bon maten Guerrier Dieuseul, pandan misye ap sot ko-anime yon konferans avèk Bayyinah Bello m kwè, nan Alyans Fransèz Gonayiv la, li pral rantre lakay li devan madanm ni, yo ba misye 11 bal! Guerrier Dieuseul. Gonayiv. Gonayiv. 11 bal. E trè resaman m ap li yon atik sou AyiboPost kote y ap eksplike w ke yon pwosè fèt, vèdik rann, yo akize Jerry Bien-Aimé, si m dwe kwè sa ki ekri nan atik la, Jerry Bien-Aimé nèg Gonayiv, ki se nèg Raboto, kòm moun ki patisipe nan asasine Alix Joseph, Guerrier Dieuseul. Santans bay, yo kondane misye, m kwè, pou l pase swa rès vi l, m pako gen detay la, oubyen yon kantite tan nan prizon, Guerrier Dieuseul. Premyèman, selon atik sa a, misye pase mwens ke 2 zan nan prizon. E dezyèmman, kiyès ki vin grasye misye, se le prezidan Michel Joseph Martelly ki te gen rèn peyi a nan demach gras prezidansyèl la ki libere yon pakèt moun, pami yo 2 moun ki gen non yo site nan yon seri de gwo dosye, don se Jerry Bien-Aimé n ap pale la, ke yo konsidere. Donk Jerry Bien-Aimé li te kondane pou konbyen tan? An atandan ke m gen detay la la, men santans la te bay, m kwè l te kondane pou l swa pou l pase yon kantite tan nan prizon, paske misye te enplike nan, selon. Li jwenn gras prezidansyèl. Prezidansyèl an 2014. An 2014. Lè sa, e prezidan Martelly fèk prezidan. Ou konprann? E pa sèl li menm, an reyalite. Te gen plizyè lòt moun tou ki te benefisye gras prezidansyèl la. Men, gon bagay tou ki enpòtan. Winter Etienne trè resamman la, ki t ap pale pou estrikti sa a, ki t ap batay kont Jovenel Moïse nan Raboto a, te di yon bagay, Guerrier. Li te di ke zam, paske lè jounalis mande yo kote yo jwenn zam sa yo o nivo de Raboto a, li te di konsa ke se Jovenel Moïse ki te ba yo l, se phtk, se sesi, se sela. Ou konprann? Men. Men l te anfas Jovenel, pa vre? Talè, men ba ou konprann. M pa kwè Jovenel Moïse pral deside rantre nan yon katye, oubyen Michel Martelly pral deside rantre nan yon katye, li tonbe bay zam si li pa jwenn yon moun ki fè pon an pou li. M pa konn si w konprann. Fòk gon moun ki mennen l. M pa konn si w konprann. Wi, nòmalman. Se sa n ap eseye konprann wi. Alò w panse ke ou ka al fè yon bagay lakay mwen Pak Vincent la, si w pa jwenn yon moun ou konnen ki pou prezante w, ki di sa se Guerrier Dieuseul, nou mèt fè l konfyans se mwen pa. Jamè, jamè. Omwen fò gen Johnny Ferdinand ki al Pak Vincent avè w. Pou m di moun yo se Guerrier Dieuseul. Kiyès ki te mennen Jovenel Moïse Raboto? Kiyès ki te mennen Michel Martelly Raboto? E kiyès kòm nèg Gonayiv, nèg Raboto, ki te petèt te gen bon rapò avèk prezidan sa yo, keseswa lè yo te nan kanpay oubyen lè yo vin prezidan de la Repiblik? Ki te konseye yo? Donk m poze kesyon an ke piblik la li menm li reponn. M pa konn si w konprann sa m di w la Guerrier. Donk, si Alix Joseph Antre 2007 e 2023, jodi a fè 16 an depi nèg yo te touye l. E m sonje rnddh ki pibliye yon rapò an me 2011, li raple ke se nan moman Alix Joseph ta prale kay madanm ni, Josiane Pélissier ki te abite nan zòn nan. Ebyen, pandan l ap pral antre lakay li, kèk minit aprè, gen 2 malfra lourdement armés ki atake l, yo ala valiz li ki te gen materyèl travay li. Ou tande? E kèlke jou aprè Guerrier Dieuseul, yo ta pral jwenn valiz la nan simityè prensipal vil Gonayiv, nan antre katye Jibile Blan, daprè sa yonn nan frè kadè li yo rapòte rezo a. Ebyen, Guerrier Dieuseul, komisè gouvènman an ki te ap syeje oubyen kòm défenseur de la société, ministè defans dalò, li di se avèk grand stipefakasyon li wè apre yon ti tan Jerry sa, moun sa yo akize nan lanmò jounalis la ap flannen kòmsi de rien n'était nan vil la. Donk jodi a la. Kot Jerry sa? Epi m wap poze kesyon sa Guerrier. Jodi a la, il y a de quoi, ok, à prendre très au sérieux ces menaces ki jodi a la peze sou do yon seri de jounalis, tankou jounalis sa yo nou sot site la avan yo. Ke l te Frantz Renel Lebrun, ke l te Kenny Morose, ke l te Donald Saint Jean, ke l te Yvens lan, ke l te Dieulifet la. Paske nou pa vle yon bon maten n leve tou pou n jwenn yo tankou Diego, tankou Wespid Pétion, tankou Néhémie Joseph. Epi aprè sa, lajistis di w li pran dosye a epi se gade w gade w pa janm tande pale de bagay konsa ankò. Men dènye pwen pou n fini tou, se sèt kesyon de jounalis jodi a tou ki ap devlope de rapò privilejye avèk de gwoup ame anndan peyi a. Paske li enkonsevab pou w gon nèg ak zam ki ap simen dèy nan mitan yon popilasyon konsa epi pou l jwenn de jounalis swa k ap ba l pale oubyen de jounalis swa k ap sipòte l oubyen k ap konseye l, k ap di l men kilè pou l pale, men kilè pou l pa pale. E se sa k fè m di, si jamè, e m ap di sa pou peyi a tande, ke l te rele Johnny Ferdinand oubyen nenpòt lòt jounalis, si jamè on nèg rantre nan demach sa a, swa sou baz ou pè mouri, sou baz ou pè pou gang nan li menm li pa efase w, li pa atake fanmi w, ou oblije ap devlope de rapò de pwoksimite avèk li, o pwen ke w ap ba l lè pou l pale, w ap di l lè pou l pale, w ap fè l pale, oubyen tou w ap oryante opinyon l, m p ap ba w manti, demen maten, listwa gen pou jije w o menm tit ke kriminèl sa yo. Paske kòman w konprann nou pa vle pran pawòl gang yo pou levanjil? Men mwen menm pèsonèlman, menm si se pa nan ka Gonayiv la, menm la Pòtoprens, mwen konnen gen de jounalis ki gen de rapò trè serye avèk de gwoup ame anndan peyi a. Lè pa egzanp, nèg Savyen yo, yo nan twou kote yo ye a epi yo jwenn moun ki pral filme yo,